Shit, man! Jodi a m gen la bon nan fanm nan vre, man. Fuck! Shit! Pral byen pase a lady sa, man. Shit! Gade ala lady a non. Shit, ban m kanpe, ban m fon ti kanpe akote, man. Ban m fè yon bagay. Oh Letènèl papa! Oh papa, dat sa m konn ak fanm sa m resi bon vre. Ou ka di m pou ki rezon ou fè m vini la? Ou vle m di w pou ki rezon ou vin la? Bien sûr. Pou m byen di w, m pa alèz menm cheri. Serye, paske m pa santi m gen yon moun nan vi m. Sa w vle di pa la? Serye, sa vle di, mwen gen yon kouzen m nan kay la, gèlè sanble sa l ap di m yo gèlè se vre. Paske m pa santi m gen yon moun nan vi m menm. Kòmsi, si m pa rele w, ou p ap rele m. Si pou rele m, fòk ou, lè ou bezwen lajan an, sa vle di ke ou pa janm gen tan pou mwen menm, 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 menm ditou. M pa konprann anyen. Kòmsi m pa gen yon moun nan vi m, kòmsi m pa gen mennaj. Jis se sèl lè m bezwen w m ap fòse. Pafwa m konn ap rele w m pa menm jwenn ou menm. Se lè, si telefòn mwen sone se ke ou bezwen asye, si ou bezwen asye, se la, chit. M pa konprann menm jis m gon mennaj menm nan vi m. Serye. Kisa w vle di pa la? Sa vle di se sèl lajan ki enterese m. Wi, lajan ki enterese w paske gade nou renmen jis ou pa menm yon bizou ou poko janm fè pou mwen. Serye. Paske bon, m di w sa, m di w m pa gen mennaj. M pa konprann ou. Pou tèt yon bizou w ap fè tout dram sa a? Hein? Fò m pale cheri. Bon, la fwa dènye, m al lakay ou, papa w menm ban m kout pye, sanble menm devan papa w, ou te vle di ke ou pa avè m. Serye. Pou lè jèn gason tankou w, kisa yon ti kout pye ka fè w? Se tou nòmal depi w renmen yon fanm fò w sibi tout konsekans, si vrèman w renmen l. An, fò m sibi tout konsekans? Si l ban m kout pye pandan m ap pale avè w, e si l te wè n anbrase menm? Li t ap tchwe m. Serye, li t ap tchwe m. Atan, èske kout pye l te ba w la, èske w pa t merite l? Non cheri m pa t merite l paske m pa t fè anyen ki mal. Ou merite plis ke kout pye a. Imajine w leve w debake lakay mwen, kòmsi m te gentan ba w pèmi pou sa. Paske w pa gen tan pou mwen, si lè m te konn rele w m te konn jwenn ou, m t ap jwenn ou, m pa t ap menm al lakay ou. Se jwenn m pa ka jwenn ou fè m al lakay ou cheri. Wi ou non, èske w pa ka asime responsablite w? Sa se yon senp ti bagay li ye cheri. Sa vle di ke se ou k pou gen tan pou mwen tout. Wè si w te gen tan pou mwen, m pa t ap menm al lakay ou pou m pran kou. Serye, sa vle di ke se ou k pou jere sa. Si nou renmen, si w konprann nou renmen, jis daprè, m pa santi m gen yon moun tou. Jis m pa gen yon bagay ki pwouve m ke m gen yon moun, kòmsi m mèt di w, si m jwenn pou n pale pi. Oh. Oh shit. Gen plis ke 2 zè tan la wi man. Oh shit, men baby girl la ap vini man. Kòmanse ranje ti kòlèt mwen la, si m pral byen pase byen take care la man. Ah Ti maten sa gen kè tanm solèy la vre. Wè la pou wè ti nèg sa son kongo ye vre tande. Sa li te panse? Sa li panse men pou li di wi vre? Oh. Lè sa son bil kòmsi ou te gentan ban mwen pou n rankontre. Sa vle di ke moman kòmsi ou pa janm vin pou di cheri kòmsi jodi a ann fè yon ti mache, ou pa janm di m bagay sa yo. Kòmsi ou pa banm ti pawòl pou lè m dòmi pou m panse avèk yo. Si w wè m panse avè w, sa vle di ke m renmen w m ka panse avè w men kòmsi pa ou kòmsi dyalòg pa w pou fè m panse avè w cheri. Kòmsi m pa gen dwa mande w lajan. Cheri ou ka mande m lajan cheri. Sa vle di ke lè w mande m lajan sa vle di ke ou demontre kòmsi vi w kòmsi lè w ap vire avè m se sèl lè w mande m lajan nou wè cheri. Men m pa t ap janm mande w si m pa gen bezwen pou li. Si m se tou nòmal m gen bezwen pou yon kòb, m mande w li. M konnen cheri, men se mennaj mwen ye cheri. Men mwen kòmsi jis m vle wè yon prèv ke ou mennaj mwen paske m wè ou baze plis sou lajan avè m cheri. Sa vle di yon prèv ou bezwen ki fè w pase pa tout stupid sa w ap fè la? Cheri, si w wè m pase pa tout stupid sa yo jis paske m renmen w cheri. Sa vle di ke m vle pwouve w sa, m vle pwouve w sa poko janm fèt. Gade pou w wè, jis m di w nou gen nenpòt 2, 3 semèn jis nou poko janm fè yon ti bizou anyen menm cheri. Nou ka wè, cheri sa k pase epi w ale m ale. M pa alèz cheri. Ou vle yon bizou? Wi cheri, bon se mennaj nou ye. Ou satisfè? Anpil. Kounye a m pap ka rete non, m ale paske papa m pa t konn kote m t ale. Ok? Koko, ou pa demontre m kòmsi ou satisfè non paske ou ban mwen loto ale, poukisa w fè sa cheri? Ki pwoblèm ou? Ou mande m yon bizou, m ba w yon bizou. M di w m pap ka rete. Men ok, jis m pa ka fè w fache kòm moman ou di w prale. M ap kite w. Ok. Babay. Bye cheri. Fè demach sa m te mande w la. M ap fè l cheri. Ok. Bye. Ah! Sa vle di w kanmenm la tout bon pou ap tann mwen? A vle di pou lè m te di w tann mwen an, ou te voye se senaryo pou nou di wi men vre? Ok, gade m byen pou w wè èske w ap jwenn gwo konsa nan men w. Sa k pran la? Wi apa. Sa bon ale cheri. Nan mwen avè w. Fanm lan renmen m pa vre? Jis mwen te kwè si l pat renmen m li pa tap fè bizou mwen. Janm okipe kouzen kap dèyè fè m vin dèyè vin devye m kòmsi pou m pa janm renmen baby love mwen menm m pat janm okipe l tou. Ah kounya m pral degaje m kote kòb la ye fò m ba li l wi. Fò m fè bizou mwen fò m renmen l. Ok fò m degaje m wi kote kòb la ye fò m jwenn li pou m pote. Alo, a kiyès ou vle pale? A madan Pas? Madan Pas! Madan Pas! Wi? Avèl. Alo? Alo? Wi? Ah, ou deyò a? Ki koulè mayo ou mete? Yon mayo wouj? Ah, ebyen, dakò, m pral voye Fali chèche w, dakò? Fali? Fali! Wi, madanm Paz. Silteplè cheri, parèt deyò a pou mesye ki gen mayo wouj la dèyè pou mwen, tanpri silteplè, dakò? Ebyen oke, madan Paz. Wi, se kiyès? Ou mèt rive, wi. Bonswa, madam Jessie. Bonswa, cheri, kòman ou ye? M pa twò pi mal non, e ou menm? M pa pi mal non, pa chita. Ou sa kòman aktivite ou ye, sa k fèt ye? Mwen pa pi mal, cheri. Men di m non, ou toujou ap travay kay bòfrè m nan toujou? Wi, mwen m t ap travay wi, okontrè nan mache m pwale la e sa k regle m pa m ta dwa se m kontan nou pa janm wè. Bon, mwen pa pli mal cheri, mwen trè byen kay Jewova. Ah ok, dalò, e bebe Love pa la silvouplè? Non, li pa la, li sòti, l al fè espò sou teren an. E bon, m pase kote l, paske m pa konn si l ap fè tout tan paske m pa konn si l ap. Bon, madan pre wi. Madan Paz, men moun nan wi. Bonswa madan Paz. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm e ou menm? Ah mwen la, m pa twò pi mal. Chita non pitit mwen, alèz kò w. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Ah mwen la, m pa twò pi mal non. Ok. Dakò, men kiyès ki voye w? Se madam Faby ki te voye m chache Isko. Ah ok, dakò. Se ou menm madanm Faby voye a? Wi, se mwen menm. Ah, ebyen dakò, pa gen pwoblèm non paske kòm ou fè ank vini, kounye a la ou ka fè yon ti repoze toujou, lè Paz vini na pale, dakò? Dakò. Wi, se kiyès? Oh, bòfrè, antre non, pòt la ouvri wi. Oh, sa w fè la? Kote Baby Love m te pase, m te vin chèche yon bagay pandan m pa nan mache a, m te kote m te pase m te pa la. Kote Baby Love ou te vini an pou kò w. Se sa fè ke chak jou manje ap fèt byen ta lakay la. Epi kounye a se lakay Baby Love w ap mache konsa fò w ap fè manje byen ta. Depi maten w leve w wè ou di m konsa ke w ay nan mache epi kounye a ou vin chita lakay zanmi la, di m non. Mesye Bergelot, apèn m parèt, m pa t fè anpil tan, m mande mèm jis pou wè paske m pa t fè anpil tan. Apèn m al di konsa ke Baby Love pa la, m fè ti jan m ap tann li, m pa wè l. E kot bagay wach yo, ki vle di kounye a jiske se menm nan mache a menm ou poko ale pa vre? Non, ale m prale m poko. Ale ou prale, ki vle di ale ou prale? Men madanm Josie m pa rete lè Baby Love. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Madanm Josie ou pa rete, a vre? Hein? Eskize m wi, m pa di bonswa. Mezanmi bòfrè, kòman w ye? Ou parèt twò nève. Chita non, chita. Di m non, kijan w ye? Mwen pa pi mal. Ki jan w ye ou menm? Ah, m la, m anfòm. M wè sa wi, kòman ti M la, e mari w? Li pa la non. Li fè ti sòti. Li pa la, li vle di nèg la l ap brase, l ap kontwole kòman bagay yo ye. Ou konnen kòman misye ye. L ap fè ti travay li. Fè ti travay li. Se konsa mwen menm tou, mwen m ap fè travay mwen tou. Ou pa di m w ap fè ki travay ou fè. Non, m ap fè travay mwen, ou pa sa k menm la. Kisa l ye? M pa konnen, si w pa di m m ap konnen. Tou dènye mwa lè m te vini la, kisa ou te t ap di m? Se ke nou t ap diskite. Yon kesyon te. Ah, ebyen mwen, se avèk papye m vin avè l la pou misye la. Li ka panse ke m pa t gen papye non menm. Pa di m. Non, mwen m gen papye. Sa se papye tè a? Sa e pa vrèman papye, sa se kopi m ap fè m pote ba misye. Tande? Sa se kopi. La, dèske li pa la, lè li vini kounye a w ap bay sa yo pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Tande, pa bliye, di sa se kopi. Tande? Di orijinal yo nan men m. Epi, depi li vini, remèt li yo. Epi m pa rete non paske m bay m afè yo. Ebyen dakò bòfrè, dakò pa gen pwoblèm. Paske kounye a m gen afè avoka m ap regle. Pase yon bòn jounen. Enben ok sa va. Mèsi pou vizit la. Ok pa gen pwoblèm. Mezanmi se yon bagay m pa ka konprann, konsekans la genlè pap janm fini. Paske mari m di m li gen orijinal la, bòfrè m di m li gen orijinal la, se yon bagay m pa janm ka konprann. Ebyen konsekans la pap janm fini. An pou li, li panse se disko m vin chache. Se malfektè a m vin kraze mouda l la. M pap bay 2 semèn la. Si mouda l m vin kraze m prale, m ap kraze mouda l. mesye. M pa ka al dòmi mesye. M pa konprann bagay sa non mesye. Mwen menm, mwen menm mesye bòkò pasyans mesye. Pou m ap dòmi, m ap reve jan vye yon timoun konsa ap kouri avè m, yon jenn ti gason ap kouri avè m mesye. Mesye, bagay sa, m pa ka kite sa konsa non mesye. M pa ka kite bagay sa konsa non. Bagay move sin wi, move rèv. Bagay sa m pa ka kite konsa non. Fò m gade kòman bagay sa ye. Bagay la pa ka rete konsa non. La premye fwa bagay sa rive m wi mesye. E yon premye fwa, yon dezyèm fwa. E yon premye fwa, yon dènye fwa. Bagay lan pa janm pou yo. Sa pa konn rive m. Bagay lan pa janm pou yo. M pa ka kite sa konsa. Pa janm pou yo. Mwen gen pasyans mwen menm. Bagay lan pa janm pou yo. Remèt mizè bay moun ki renmen l lan, sila ki te bay lavi l pou l te sove l. Fò n ka wè se nan. Mwen la, vin chofe mwen la. Gen anpil pwoblèm wi, gen anpil pwoblèm. Han, mwen pa di pa vle dekouvri w papa. Wi, pa vle dekouvri m. Nan te jou m fon kou la, se pa bon pye m yo t ap dekouvri m wi. Mwen m pa ba w manti la, ou kou pale di yo pa konn travay pou granmèsi non. Ou kou wè, ou kou pito travay san manje, senpleman pou y achte mouchwa. Ou ta konnen la, m pa ba w manti la. Ou gon lajan pou depoze sou tab la la. Bon, ou konnen se la ke m fè tout pwen m. Mal paske m wè pwen an kòmanse frèt, malgre m pa gen kòb m eseye vini kanmenm paske se la m fè, se la m pran tout pwen yo nèt. M panse w te ka ede m. Ok, m ta Paske bagay yo kòmanse difisil pou mwen menm baz la. Baz la anpil nèg kòmanse ap tèt anba ladann, nèg yo poko vle pa vle eseye konprann mwen. Ou konprann? Ou konnen se la m pran pwen pou m gide nèg yo. Anben ok. M ta ba w bonè. Ou gen pral di ap fè travay sa pou ou. Ou pa bezwen 777 goud. Ebyen papa di m non w ap fè l pou mwen san kòb la ou kòman? Ebyen m pap kapab fè l pou ou non, pase lajan ou pa konn travay pou granmesi. Lajan. Non papa, fòk ou ta eseye fè l pou mwen paske. Non. Si yo dekouvri m la tout bagay ap vin mal pou mwen wi. Non. Bon se la m travay. Anyen pap gentan rive w. Anyen pap gentan rive w. Ogou pa konn travay pou kò, san kòb. Paske nan toujou la. Ogou ka jete yon dlo pou ou. Ogou pap travay san kòb. Ogou pale di w. Sa w di la ou mèt kwè m wi. Ogou pa konn travay pou granmesi. Ou mèt ale al fè lajan an. 777 goud. Papa m ap oblije ale wi men bagay yo kòmanse frèt. Piske w di m ale, m prale wi. Wè pè pasyans ki voye w. Ale. Ale. Lè w gen lajan an, ou mèt vin depoze. Ok, m ale. Dakò. Sa y ap vin pa devan m la. Ti vakabon an pa devan m la. Jan konnen yo konn travay san lajan. Ou wè yo pran nan mouda w. Mete lajan deyò pou mete pran nan mouda w. Ou pa konn travay san lajan non. Ha ha ha. Ou pa konn travay san lajan. Misye fè misye fè wè pou kanpe la. M pa ta swete misye tounen ankò pou vini pou kanpe la. Wè. Li nou sa kòm ni misye pa te pa gen lajan. Se dlo m gen m ap jete dlo pou li. Vakabon an, si se nave rete. Kounye a tout vin lakay ou san lajan. Misye konnen tout mouchwa sa yo ak lajan. Kòman sa ye papa? Nou la nou poze travay nòmal. Di m non men. M ap gade konsa. Chita la. Di m non bòs la. Monchè, anpil tan nou pa wè papa. E kòman sa ye, papa? Se sa li ye, wi. Monchè, biznis yo, y ap mache. Y ap mache, gras Bondye, ende. E kòman w ye menm? E kijan madanm ye? Ok. E kòman w ye avèk travay yo menm? Travay la konsa, men Bondye konn tout bagay. L ap mache trè byen, gras a Dye. Ok, ok. Gras Bondye, biznis yo, y ap mache, ende. Chè bòs la. Wi, se ki? James. Oh, James, antre non, James. Gran bòs mwen. Oh, James. Sa va? Eh wi. Sa non, James? James. N ap fè ti pale la, wi. Oh, monchè, monchè, sa se bòs mwen, men ki vin kote m la, monchè, mwen avè l nou t ap pale. Eh, baby love. Papi. Eh, James nan kay la, wi. Ok, m ap vini. Dakò. De jou an jou mwen jèn sèlman vin pi jèn wi. Ah, ou konnen. Nou la n ap frape ende. Manmi menm la l travay. Manmi an li soti wi, cheri. Papi. Men James cheri. Bonswa. Bonswa. M byen. Oh, sa pa ta la ko. Hey, vini m pale w, m te byen bezwen w. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Sa w te fè m lòtrejou a? M pa t fè anyen. Ou pa te fè m anyen? Bon, m te jis di w tann mwen. Ou te di m tann ou epi w pa te janm tounen. Sa k pi rèd la, ou jwenn yon ti fanm ap vini sou wout lan. Ti fanm nan vin kanpe akote m. L ap pale, m tande l ap nonmen non w. Mwen menm non. Ou ka di m nan ki bagay ou ansanm avèk tifi sa? Ban m di w bagay. Sa pral depan paske gen plizyè tchalako. Gen plizyè tchalako? Plizyè tchalako ki te nan wout la lejou. Sa ka rive, sa ka rive. Ban m di w, w aksyonè anpil wi. Ban m di w, pa fè sa. W aksyonè anpil, anpil, anpil. Franchman m pa te ba w sa. Gen de bagay fò w ka reflechi ak tèt ou. Fò w ka konprann gen plizyè tchalako. E m te jis di w tann mwen. Gen plizyè miloudin tou wi. Ou pa kwè? Ou si w ta tande yon jenn gason ap lonmen non a Miloudin, Miloudin, ou pa panse se mwen menm, gen plizyè Miloudin tou. Mwen franchman, ou pa janm pa fè m bagay m pa renmen. Ah ok, sa w gen la? Depi ki kote w soti la? Mwen m wè w sanble yon moun k ap bat fè. Non cheri, fò m jere distans. Ok, w ap veye w ak ti medam yo nan lari a. Ah, ok. Baby, talè, talè. M gon bagay sou dife a, ban m al gade l. Ok, m ap vini kounye a. Ok, chouchou? Dakò. Baby? Bae. M ap vini wi chouchou. Dakò bebe. M ap tann ou. Oh, sa gen w ap transpire konsa? Mon cheri, ou konnen, chalè. Chalè? Chalè fin kite m la pou kò m ankò. Ah, ok. W ap transpire. Ou anfòm? M anvi ale, cheri. Ou anvi ale? Non, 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 non. Jodi a pa gen eskiz. Non, cheri. Non, James, pa fè m sa. M ap fè yon bon ti manje di w la fò w manje. M ap retounen ankò. Non, baby, pa fè m sa. Cheri, fòk m ale paske m gen yon bagay trè enpòtan m ale. M pa konprann ou menm, non. Sa, baby. Depi wè m di w, cheri. Ale. Ou mèt ale. Oh, ou fache a ou? Non, m pa fache, non. Apèn ou parèt, tout jounen yon eskiz. Non, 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 non. Ou mèt ale, James. Ou mèt ale. Non, ou mèt ale. Bye. Love. Bye bye, James. Bye. M pa ka konprann James, non. Apèn li parèt, li gentan ale. Ki pwofesyon, kisa w fè? Monchè, ou vin pale avèk, paske m gen bon tan m pa wè w, m pa tande w. Monchè, ou konnen enjenyè m ye, monchè. Enjenyè m ye. Ou wè la, kite m al montre kat mwen menm. Ale, ou ti tan? Ok. Talè, talè, talè. Ey, mesye, m panse jodi an fè 2 jou depi nou brake manman madan bòs lan. E jiska prezan, nou pa janm pran nouvèl anyen de kòb lan menm. Misye pa janm di nou anyen. Fò m pa jere mwen mafya. Misye genlè p ap jere nou vre. Fò m gen bras nan men m wi. Ey, pa dan di sou jwe a di, mwen pa gen bagay titi k ap fèt. Non, bagay titi, danje. Ebyen mesye m pa ba n manti mesye. Wè lè n rive Lobo a la, kòmsi la n ap pale avèk misye. Vrèman, vrèman, vrèman. M te ka mouri wi. Mesye pou lòt frè, m al brake moun nan mitan lari. Pa bliye, fò manje mentnan. Menm lè ke se manman madanm a jwè a. Fò manje, fò manje mentnan. M al brake moun nan mitan lari, frè. Ebyen ti mesye. Men bagay pa fèt konsa papa. Kòm nou rete nan wout la kay misye nou prale mesye, nou pa fè twòp pale. Deja nou pale. Rapid wi. Pa gen nèg pral sou lobo a menm frè. Menm. Kite moto, kite moto pyès mwen. Oh. Se pa Gustave la ye. Oh. Swag.